Nou ap gade l la, non li se Ricardo. Yon timoun 10 lane. Yon ti bonòm ke n te kwaze nan yon kamyonèt k ap chache lavi. Se pa afè moun ke l ap pran, men pito se lajan l ap mande pou l achte kichòy pou l manje. Ricardo ak yon ti mayo 3 koulè sou li, ble, blan, nwa. Yon ti pantalon jeans ble, yon zèl sapat nan pye l ak yon ti valiz kwaze an kwa sou do l. Ricardo ap reponn kesyon nou pou l di nou kote l rete e poukisa l ap fè sa. Kòman w rele? M rele Ricardo. Poukisa w pran lari an? Yo di m konsa, vini. Lè manman m pa gen kòb pou l ban m manje, m ap fè kòb, m ap sere pou m manje. A manman m. Li konn ap lave rad pou moun. Lè n ap gade sou vizaj Ricardo, li pa sanble avèk yon ti delekan, men pito avèk yon timoun ki pako fin twò abitye avèk lari a. Sou vizaj Ricardo, l parèt nayiv, li anvi kriye. Li dakò pou l vin lakay avèk nou. Nou mennen l al achte rad, achte soulye, e machann yo tou pwofite ap bay Ricardo kèk konsèy pou l pa tounen nan lari a ankò. Ann swiv. W ap rete? Wi. Lari a ansanm avèk kay manman w, sa w pi renmen? Kay manman m. Kay manman w? Ou wè m achte bèl soulye pou w, montre soulye a, kot soulye a? Wè bèl soulye achte pou w, fò w rete wi. Ou tande? Pa vin nan lari ankò non. Si w vin nan lari a ou kòm yon ti delekan, dakò? Epi y ap bat ou tou. Nou rive lakay, mete dlo nan kivèt, nou pral benyen Ricardo. Paske Ricardo te sal tankou peny ti dan. Lave tèt li ak chanpou, foubi pye l, chanje rad sou li. Li lè pou Ricardo al manje. Ricardo ap montre nou kòman l konn konte. 1, 2. Nou deside mennen Ricardo retounen lakay li ki abite sou pis aviyasyon. L ap travèse lari, lari a blanch sou konn yon simityè. Ricardo kòmanse rankontre zanmi l k ap mande l kote l te ye. Reyaparisyon Ricardo se tankou yon tè sèk ki te swaf lapli. Anpil lajwa, lakontantman nan kè, nan je, tout zanmi Ricardo yo kouri sou li. Tout bagay Ricardo te gentan fin prepare pou ti bonòm nan ale lekòl, selon granpapa Ricardo. Yeah, se pandan nou kwa nou nan kamyonèt. Yeah, nou paske l ap mande. Se konprann? Ricardo. Roseline ki se manman Ricardo te nan gwo lapenn paske li pa t wè pitit li retounen lakay li pou l te dòmi jou swa sa a. Mwen m pa kapab. 1, 2, 2 zè. M pa kapab. Je m poko janm fèmen non. Mezanmi men Kelinda yo. Anba tout lapli. Kelinda! Gade moun nan gade. Li pa te konn nimewo telefòn mwen. Li pa bay nimewo telefòn mwen pou rele m. Pa vrèman Nata. Depi yè m pa gen dòmi nan je. Se yon timoun ke li ye. Li konn sòti men li pa konn rete. Yè, li leve mwen di l pinga l sòti. Mwen di l Kado pa sòti non, paske jodi a ou pral lekòl. Ou pral lekòl pou m ka bay fè mak nan tèt ou, pou m bay fè zong ou, zong pye w, pou w al lekòl. Kounya la menm mwen kite l toutouni avèk yon bòs nan men l, mwen al nan mache. E lè m vini m pa jwenn li pou jiska nos jours. Kado ki sòti tèt ou? Li mouri. Mouri, sa m di l. M di l mouri, bon e mache m ap mache vwazin. Se mwen di l non. E mwen k ap konsole l, m di l non. Gad jodi a la anba bal, gade moto ap frape moto. M di m pa met mouri a devan. M di m pi vit. Pafwa li konn leve, l ale, li konn al nan touye ti zwazo, mwen pa vle. Lè l al nan jwèt, li pa vle. Kounya mwen menm, mwen di l al vann. Sa vle di ke timoun nan sòti sou ou, ou pa konn ki kote l fè, li gen dwa ba w manti. N achte manje, nou di nou gen ti sè. Kote ti sè ou? Sa se ti frè w? Ti sè w? Ti sè w? Wi. N ap di a tout paran, menm lè w al bouske lavi, men toujou veyatif sou lavi timoun yo, kòman timoun yo ap fonksyone, pou yo pa tonbe nan move zafè. Se te ribrik Kout Je sou Ayiti, The Tele Show TV 88, Jean Lamour Jeanty depi Ayiti.